Hello, bonswa tout moun, bonjou tout moun, depan de lè w ap tande videyo sa, e depan de kote w ap tande videyo sa. Ou egzakteman sou chanèl pa w lan. Pou ou menm ki poko konnen nou, non nou se Fritznel, la réalité de la vie. Alò nan videyo jodi a, ou deja wè de kisa nou pral pale ou, nou vini ba ou kèk ti esplikasyon konsènan de kidnaping nou konnen ki an Ayiti aktyèlman, ki ap fè anpil anpil ravaj kote ti pèp la li an kaptivite. Men daprè tout rimè k ap kouri, donk sa fè konnen ke mouvman kidnaping sa li sòti egzakteman nan otorite peyi yo, si n ta kapab di nan Jovenel menm. Alò se rimè sa ki ap kouri, rezon pou lakèl Jovenel fè konnen si li pa mete mouvman kidnaping sa, pèp la pral leve dèyè li, li p ap kapab fè tan li, li p ap kapab bwote kantite lajan l dwe bwote. Alò si l mete mouvman kidnaping sa, kote y ap kidnape moun, donk pèp la li pral vini pè, li p ap kapab sòti pran lari. Alò avan nou rantre anndan manman videyo a, n ap remèsye tout abòne nou yo e n ap remèsye ou menm tou petèt se pou la premyè fwa ou tonbe sou chanèl sa, alò nou swete w byenvini sou chanèl lan. Kounya menm n ap mande ou rann nou yon sèvis, abòne ak chanèl lan e lè w fin abòne, aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou w kapab toujou prezan nan chak videyo nou lage, konsa w ap toujou jwenn de bon enfòmasyon ki kapab ede w, ki kapab ede zanmi w, kapab ede pitit ou, madanm, mari, e kapab ede menm moun ki ènmi w tou. Alò n ap mande w yon sèvis tou, pa bliye pataje videyo sa sou tout rezo sosyo yo afin ke anpil moun kapab tande li. E pa bliye kite yon kòmantè anba videyo sa, di kisa w panse de mouvman kidnapin sa, e kisa w santi e kisa ou konprann de sa. Alò nan videyo jodi a, ankò yon fwa, ou deja wè tou yon pakèt foto k ap pase la. Alò foto sa yo, donk se moun rimè ap kouri ke yo deja arete. N ap wè gen yon plak machin tou k ap pase. Sa vle di, plak machin sa se machin kote yo ap arete moun. Alò gen yon bagay ki motive nou nou menm ki fè nou fè videyo sa, nou mete imaj lajan sa yo ladan l tou. Wa imajine w, nou menm k ap redi travay, ti malerèz yo k ap redi travay, gen moun se kay yo yo vann lè yo kidnape yo pou yo peye, gen moun se sakrifis yo fè, gen moun se lan mande yo ye, yo pa gen anwo, yo pa gen anba, yo pa gen rele, yo pa gen reponn. Mezanmi, an nou rele anmrey pou mouvman kidnapin sa. Nou wè otorite yo prèske pa di anyen nan sa. Men lapolis kòmanse fè travay li. Imaj sa yo n ap gade la, vizaj sa yo, se moun ki deja anba men lapolis deja. Mezanmi, toujou kontinye fè pridans, toujou kontinye veye. Sa ki motive nou an se gade n ap gade yon pakèt lajan k ap pase la. Wa imajine w moun sa yo, yo p ap travay, yo p ap fè anyen. Men sèlman yo la y ap kidnape moun. Yo pa bezwen konn si w te malere, yo pa bezwen konn si w te gran nèg, sèlman y ap kidnape w, y ap mande w yon kantite lajan. Gen yon bagay ki tris, ki tèrib nan istwa lan, lè yo fin kidnape w, yo mande kantite lajan. Moun nan fè tout sakrifis, li fè tout sa k depan de li, li mande, e defwa fanmi an mande moun yo fè, menm jan pèp ayisyen nou konn renmen di l lan, moun nan fè san sot lan wòch, li fè bagay li pa ta dwe fè pou l kapab rive jwenn lajan, e lè li fin jwenn lajan, li pote l ale, yo arive touye moun nan ankò. Alò, si lapolis ta mete deyò pou kòmanse arete moun sa yo pou pèp la, li ta jwenn ti mas pèp la, podyab, ta kòmanse jwenn yon ti souf, yo ta kòmanse jwenn yon libète, moun yo ta sispann pran lari a avèk perèz. Paske anpil fwa moun yo sòti nan lari, wa imajine w machann manje kwit nan lari, yo kòmanse pè, yo kòmanse pa sòti. Timoun yo kòmanse ap mouri grangou. Talè a n ap gade yon videyo sou entènèt la kote gen yon timoun k ap manje tè ann Ayiti. O, sa fè mal! Nan Pòtoprens, tèlman bagay la di ann Ayiti. Nou menm ki nan dyaspora, nou pa epanye paske nou gen fanmi nou ann Ayiti, nou gen zantray nou ann Ayiti. Donk, si Bondye menm pa di yon mo nan zafè kidnapin sa, nou pa konnen kote sa prale. Wa imajine w moun yo gen yon kantite lajan, yo p ap fè moute, yo p ap fè desann, men timoun sa yo ap fè lajan san redi, men nou menm k ap fè san soti nan wòch pou nou voye lajan sa yo ale. Mande Bondye padon si yo ta kidnape yon moun nou. Gen yon bagay ki tèrib nan dosye a, moun nan gen dwa fè tout sakrifis, li voye lajan ale Ayiti, kisa k pase ankò? Lè moun nan fin voye lajan, yo touye moun nan ankò. Sa se yon bagay ki vrèman. Ki vrèman di, ki vrèman tris. Alò nou ankouraje ke leta peyi a, li kontinye fè travay li. Alò nou espere ou menm ki te fèk vini sou chanèl la, ou te enjoy ti videyo sa e ou kite yon kòmantè anba videyo a. Pa bliye bay videyo sa yon like si w te renmen videyo sa. E pa bliye pataje l, pa bliye kontinye abòne avèk chanèl la, envite zanmi w, envite fanmi w vin abòne, paske isit la w ap jwenn tout jan de fòmasyon. Donk nou pa prale twò lwen nan videyo a, se la n ap fini avèk videyo a, n ap kontre ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt fòmasyon ankò. Tchaw.